Hello guys! Non pa m se Sophie Love e jodi a nou pral pale w de 2 atis k ap fè aktyalite nan HMI la. Oh yes, believe it or not, nou gen 2 atis fanm ki ap fè aktyalite nan moman an. Rete branche si w bezwen konnen de ki 2 atis nou pral pale. Jodi a nou pral pale de Blondedy Ferdinand avèk Florence Duray. Se 2 medam e ki ap fè pale de yo menm nan tout rezo sosyo an la e se yon bagay ekstraòdinè. Jodi a m vin touche kèlke pwen de e sitiyasyon ki ap pase an de konsènan de medam yo. Nou konnen mizik, nou konsène avèk mizik, tout moun renmen mizik. Mizik se lavi. Mizik se lajwa. Mizik se kè kontan. E genyen yon pakèt pale anpil koz de kote negatif sou medam sa yo. Mwen menm antanke fanm, mwen vrèman feminis, mwen renmen sipòte fanm parèy mwen. Mwen vin bay pwen de vi pa m nan sitiyasyon an. Nou wè gen 2 mizik ki sòti la, se de kote pa Blondedy Ferdinand, se fanm 2 pye pantalon. Fanm 2 pye pantalon sa, mizik sa, li rive sou mwen e mwen felisite l pou mizik sa. Malgre nou konnen toujou gen kritik, men nou pral pale espesyalman de kritik yo e de kote pozitif kisa kritik yo fè. Nou wè kòman medam sa yo jwenn yon pakèt kritik ke gen moun ki di se foli y ap fè, yo pa konn chante, lè ke yo fè sa ki pa bon an, yo pale de yo, nou tann yon pakèt pale anpil de yo. Men jodi a mwen menm, mwen vin fè yon diferans nan chanèl mwen an la e m ap bay verite. Lè ke bagay yo bon, fò nou di yo bon. Ok? Yon gwo aplodisman pou medam sa yo. So, nou pa nan konparezon paske chak moun yo genyen fason pa yo. Chak moun itilize teknik yo. E gen moun ki di se odas ki fè medam sa yo ap chante. Mwen menm m pap fin kouri di se foli oubyen se odas. Mwen wè kòmsi se yon talan ki nan, yon talan kache ki nan medam sa yo. Y ap devlope. Ou gen dwa kòman devlope, debite nan biznis, poutan se pa, ou ka fè plis ke sa. Ou ka fè plis ke sa. E nou wè ke Florence parèt avèk yon mizik rap ki di pa konpare m. E mwen menm li rive sou mwen tou. Sa vle di 2 medam sa yo y ap fè yon bon travay nan moman an. Nou li yo bezwen plis ankourajman e yo bezwen plis fanm ankouraje yo paske se yon fyète li ye pou wè pou yon fanm ap evolye nan HMI lan ki pa fasil ditou ditou. Èske konfli sa ki genyen antre 2 medam sa yo, èske nou ka konpare l avèk lòt chantez ki oparavan yo, e tèlke Rutshelle e tant d'autres ankò? Non, pa gen konparezon. Se rezon sa k fè mizik Florence Duray an, li rive sou mwen, malgre lyrics lan gen lòt pawòl ladann, men m pran mo konparezon an pou mwen plis pale sou li paske nou wè nou menm fanm, anpil nan fanm yo, yo toujou ap konpare yo, yo pa gen kouraj vrèman lè ke yon moun fè yon bon bagay pou yo anbrase l, pou yo felisite l, pou yo di l kenbe la, kenbe la, pa moli, avanse nan sa w ap fè an. E se sa k fè ke nou wè ke gason li menm pa ba nou enpòtans. Se paske nou pa sipòte youn lòt. E nou p ap antre nan plis detay, paske nou konnen. Nou konnen kòman medam sa yo ap evolye sou social media. Men sa ki pi enpòtan pou nou an, se pozitivite. Nou wè anpil bagay pozitif k ap fèt, e nou wè de kote pa e Blondedy ki te parèt avèk mizik li avan e Duré, avan e Florence. Li te kòmanse nan yon mizik li fè avèk J-Peace. Li te byen parèt nan mizik sa a, l al nan studio, li fè vwa l, bagay nòmal. E nou wè kòman ke li te ap byen pase avèk mizik sa. Aprè nou vin wè ke Florence vin parèt li menm avèk Aly Larivière. Kote ke Aly Larivière, malgre Florence pa t chante, men Florence te nan videyo an, sexy, li t ap lage chèlbè l deyò. So, sa se yon fyète pou fanm ayisyèn, paske nou wè mesye sa yo ki nan mizik lontan, yo ba medam yo yon chans. Sa yo se mesye ki feminis yo, mesye ki konn valè fanm yo. Yo ouvè yon pòt, yon chemen pou medam sa yo, pou moun kapab wè yo. E nou menm lòt fanm parèy yo, parèy nou, nou pa anbrase sa, nou la nou ape kritike. Kritik lan, se pa li menm ki enpòtan. Ok? So, mesye sa yo, yo menm, yo fin fè chemen an, medam yo ap kontinye. Mwen felisite medam yo pou sa. Lè ke Blondedy li menm l ap fè, l ape vwayaje, l ap fè toune, l ape fè pwogram sou pwogram, li te vini avèk yon mizik li te entèprete de Selena. Mizik ki di bidi bidi di bam bam, bidi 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 bam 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 bam. E nou te wè anpil kritik kote ke yo pa t kontan fason fanatik yo pa t kontan, m kapab di, lè m di fanatik, paske m pa konnen e moun ki rayi l ak ki moun ki pa renmen l, men gen moun ki pa t kontan, yo te di li sakrifye mizik Selena. Ok, kisa Blondedy fè? Blondedy pran tout kritik sa yo, Blondedy, li pran tout kritik sa yo, li motive l, li travay sou yo pou l kapab fè byen. E nou vin, mwen felisite Blondedy paske li vini avèk yon mizik Fanm de pye pantalon. Fanm de pye pantalon an, li pale kòman pou fanm pran dwa yo. E nan sans pran dwa, nou konnen gen anpil gason ki pa kontan, sitou gason ayisyen, gason nou yo, yo pa kontan, yo panse pran dwa pa vle di pou fi an ap derespekte w. Lè yon fanm pran dwa, fanm sa se yon fanm ki endepandan, se yon fanm ki ka kanpe nan moman ke ou menm ou fayi, nan moman ke ou bese, fanm sa kapab kanpe pou l ba w lebwa. Sa rele fanm vanyan. Fanm ki kwè nan tèt yo. E mizik sa, antanke fanm, li rive sou mwen. Mwen felisite Blondedy Ferdinand. An nou pran de kote pa e Florence Duré, ki ape evolye, fè efò nan mizik lan tou, menm jan tou kòm Blondedy, paske pa gen yo youn ki te kòmanse nan mizik. Anyway, pa gen yo youn ki te kòmanse, yo tout se yon business woman ke yo ye, se biznis yo plis fè. E sof Blondie, Blondie te nan teyat, li te nan film depi lontan. Men se lè ke Florence li menm li anbrase mizik, paske li te vin ouvè yon pòt pou li, Ali Larivière ouvè yon pòt pou li, epi li tou pran opòtinite an tou, ok? E lè li ap vire avèk Ali, tout fanatik yo konnen, kote ke Florence te lage mizik mwen an, e yo jije ke li pa t byen di l, lage mizik mwen an, pa t gen vwa, pa t gen vokal. Kisa l fè? Li pran tout kritik sa yo, li travay yo, li motive, li fè efò, epi men kounya li sòti yon mizik. Yon mizik ki gen yon tit Pa konpare m. E nou wè lè nou ap tande mizik sa, kisa nou tire ladan l? Nou wè ke se yon moun ki ap eksprime li tout sa ke li t ap andire sou rezo sosyal la. Kote ke li pran kritik, yo joure l, yo dis yo dat, epi li vin ranmase yo, li kanpe l fè konnen ke moun li ye an, yo panse li ye an, se pa sa. Epi nou wè ke yo te vrèman pa t kontan fason ke li te pèfòme avèk mizik lan, mizik li fè an, kote ke nou wè se plis kritik sou kò l, sou fizikman, sou fason ke li abiye, se sou sa plis kritik lan. Bon, nou menm, kisa nou wè nan sa? Nou wè ke se 2 fanm ki ap fè, mwen menm Sophie Love, mwen se 2 fanm ki ap fè efò, mwen felisite yo, konsèy ke mwen ta ba yo, e yo fenk parèt nan HMI la, yo gen anpil travay pou yo fè, sa se kòmansman, e si nou wè, nou te wè videyo kote ke Florence te vrèman emosyonèl, li t ap adrese l avèk fanatik li yo. E se lè kounya la m kwè Florence wè li nan batay, li wè ke gen yon sakrifis ki fèt, paske pou kapab vini yon chantez, yon gwo atis, gen anpil sakrifis ki fèt, e poutan kèlke, gen sakrifis pou fè pou ale nan studio, ou leve bonè, ou dòmi ta, e sitou gen lòt aktivite l ap fè, bagay yo pa fasil pou li. E n ap mande tout fanatik, kit ou te fanatik Blondedy Ferdinand, kit ou te fanatik Florence Duré, se pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou ede yo, ba yo bèl, bèl ankourajman, sipòte yo, yo bezwen sipò moral, yo plis bezwen sipò moral pase joure, pase fè diskisyon pou yo, paske sa p ap mennen nou okenn kote. E nou voye anpil respè pou yo, ok? Paske sa y ap fè an, se yon bon travay ke y ap fè pou yo kontinye mete pale anpil lan de kote. Bon, se sa m pote pou nou jodi an, e nou ka rete branche pou lòt aktivite sou chanèl lan, paske mwen gen anpil nan djakout mwen pou nou, e se pa sa sèlman, nou gen anpil nan djakout lan, e nou fon parèt sou koze de medam sa yo, paske yo parèt nan HMI lan. HMI lan, nou tout nou konnen nou renmen bèl mizik, toutotan gen bèl mizik ki sòti, se toutotan ke n ap kontan paske mizik se lavi, mizik se lajwa. Mèsi ankò ou menm ki te pran tan w, ki te ap tande mwen, e pa bliye subscribe, envite yon zanmi w pou like paj lan, epi mwen ap toujou la pou m pote bon konsèy pou nou. Ciao, à la prochaine. Non pa m ankò se Sophie Love.